Yon prezime kidnapin ki te fèt di kote de Sen Michèl, e madam nan te denonse, li di se mari li ki nan kidnapin nan. Men ou konnen, lè moun yo pafwa yo sot andeyò, y ap twoke pawòl, y ap fè dè vèdredit, yo te kenbe l, li te nan prizon, men lè li nan prizon, li te tou ansent. Li gen 21 an. Dakò? Li gen, se Gilanda l rele, li gen 21 an. Ebyen, li nan prizon, bon, li vin akouche. E etandone, piske l akouche, e la grande décision n'a pas été prise encore, ebyen, nan pèspektiv sa a, nou te vin la a, Byennèt Sosyal te vini jisteman pou te chèche fanmi li pou bay timoun nan. Paske m pa t ka bay timoun nan a yon moun ki pa fanmi li. Manman an, n ap bay manman an timoun nan, an atandan, e n ap kontinye di kote de Kabarè. Ou pale de manman an, sa vle di manman an, moun yo ki nan prizon an? Wi, manman an, n ap bay timoun, m ap bay grann nan. N ap bay grann nan timoun nan. E manman an, n ap kontinye avè l di kote de Kabarè, nan lopital Kabarè a. N ap transfere l? Wi, n ap transfere l Kabarè, an atandan la vrè desizyon swa priz. Bon, e kounye la, èske, kiyès ki pran chaj okipasyon? Bon, la famille, la famille, ça ne veut pas dire pour autant nou pa pral pwodui dè demann an favè de lanfan. Nou ka pwodui dè demann, pa egzanp, toutalè a, Kondisyon Feminin, m wè Kondisyon Feminin ba li yon ti anvlòp. E anplis, nou genyen, n ap al mande direktè depatmantal sante a, yon lèt, si l ka ba li lèt pou pran swen timoun nan. Ki pwosedi nou fè pou nou te kapab bay manman li? Pou n bay manman, non, tou senpleman, nou deplase, Kondisyon Feminin, Byennèt Sosyal, lapolis epi komisè gouvènman, akonpanye yon jij depè, epi nou pa bezwen siyen pou sa, nou bay manman an, nou bay grann nan timoun nan, pou l pran swen timoun nan. Depi w nan tèt kòdinasyon an, premye fwa w jwenn ka sa a? Premyè fwa m jwenn ka sa a, m poko jwenn li. Premyè fwa. Ès poukwa mwen bouke rele Byennèt Sosyal pou yo te ka pwodire m dè konsèy relatif. Malerezman, je ne l'ai pas trouvé. Men se sa. Se sa, m panse ke pwoblèm nan kaziman rezoli, paske si m te pran timoun nan, m al bay yon lòt moun timoun nan, e lè madam nan petèt li vin libere, li te kab mande pitit li, e moun nan gen dwa pa vle remèt timoun nan. Men si timoun nan nou remèt li a grann li, se ankò mye pou nou. Nou salye laprès pale, ekrit, televize, an liy. Alò, sa ki mennen nou nan lopital La Providence jodi an, se paske nou te genyen yon jèn fi ki rele Adrien Guirlanda ki te nan prizon an, ki se yon akize, ki te nan prizon sivil Gonayiv la, e ke li te vini tou ansent, li te rive nan dat pwobab akouchman l, e ke nou te fè swivi bò kote pakè, bò kote dwayèn nan pou ke nou te voye l, piske dosye a nan kabinè denstriksyon, pou ke nou te voye l akouche. Nòmalman, li te vini akouche, piske l pa t pare pou l te gen leyèt, pou l te gen yon seri de bagay. Nou te vini pou nou akonpanye l, pou nou pote rad pou ti bebe a, pou nou pote yon mwayen pou li tou, piske l pa gen manje. E answit, piske timoun nan li menm li pa prizonyè, piske se yon ti fi l fè, nou vle pou timoun nan gen yon moun ki pou asiste l. Nòmalman, nou te vini, mwen akonpanye de komisè gouvènman de Ibers, de jij Josué, pou ke nou te kapab gade avèk li kisa l ap chwazi. Dayè, li chwazi remèt manman l pitit la e manman l chwazi pran pitit la pou ale avèk li, li menm. Pa rapò avèk sitiyasyon prizon sivil Gonayiv la, nou chwa e komisè gouvèneman ap fè swivi avèk dwayèn nan pou ke dosye a transfere o nivo prizon sivil Kabarè. Men dosye li, dosye l toujou nan kabinè denstriksyon? Wi, jiskaprezan, paske genyen de lòt endis e ke jij lan revele nan kabinè denstriksyon, se youn nan rezon ki fè pledwaye nou fè pou ta libere l la, li pa rive atèm. Ki ka akonpayman nou konte bay kounye la? Bon, kounye la, nou menm, sa nou gen kòm responsabilite, se fè pledwaye nan pi wo nivo bò kote responsab sante yo pou ke nou jwenn lèt pou n bay ti bebe a, pou nou bay grann nan pou ba li. Ou pale de responsab nan sante. Nan sante, epi nou kapab gade tou bò kote lòt ONG ki ap evre nan domèn nan, kòman yo kapab akonpanye timoun nan jiskaske l soti nan sitiyasyon difisil la e ke IBERS pran responsabilite l. Madam Jeanne, èske l te deja ansent lè l te nan prizon? Wi, li te vini tou ansent. Si l pa t vini tou ansent, ou konnen sa lan, nou konnen yo pa t ap ka kenbe nou nan Gonayiv.